chen. Efektivman vre, fanm sa se yon chyèn li ye. Selon Labib, pa gen relasyon ant ras sa a, pa vre, avèk Jezikri. Epi Jezikri di fanm nan, fanm nan di Jezikri, m admèt m se yon chyen. Men èske l pa pèmi a yon chyen pou pran ti moso pen k ap sot tonbe anba tab mèt li? Jezi di, O! Menm ann Izrayèl, m pa janm jwenn yon fanm konsa. Fanm sa a se yon fanm ki respekte moun. Se yon fanm ki gen lafwa nan Bondye. Se yon fanm ki imilye l. Li di, poutèt sa, gade, m sove pitit ou an. Li p ap janm malad ankò. Demon sa a, m chase l, epi m ba w lavi etènèl. Ou wè lè w enb, ou ka manje grenn je Bondye. Lè w desann tèt ou, ou ka fè tout sa mari w genyen, se ou menm li bay. Èske nou la avèk mwen la a? Lè w imilye w, ou desann, ou konnen w pa anyen, tout sa w genyen, se pou madanm ou. E pa vre, mesye? Paske pa gen mesye, m konnen mesye k la yo, se mesye kretyen, nou p ap fè enterè san n pa di madanm nou. E pa vre? Nou p ap achte bèf Lagonav pou n pa di madanm nou. Nou p ap achte kay nan Tigwav pou n pa di madanm nou. E pa vre? E pa vre, mesye? Apa n pa pale, mesye, sa n gen n pè a? Nou p ap fè kanè bank nan Bank of America epi pou n di madanm nan nou pa gen kanè bank. Gade m klè, wi. Gade m dwat, fikse m. Paske lè w gen yon fanm ki enb, lè w gen yon fanm ki gen gras Bondye, fò w boule avèk li byen. Paske men tout fanm ki gen gras Bondye bezwen yon gason tou ki gen lanmou. Gad nan Bib la, Lesenyè pa janm mande fanm nan pou l renmen mari l. Lesenyè pa bay fanm nan djòb sa a. Li di fanm nan soumèt ak mari w. Respekte mari w. Epi li di mari a, gade, renmen madanm ou. Lè w renmen madanm ou, fè sakrifis pou li. Èske mesye yo dakò sa? Lè w renmen madanm ou, ou al travay pou ba l manje. Mesye a pa dan. Lè w renmen madanm ou, se ou k al pran solèy la pou li. Lè w renmen madanm ou. Even l ap travay, ou pa gade sou ti kòb madanm ou ap travay la, ap fè a. Paske w konnen se responsabilite w pou pote nan kay la. Gason se yon provider ke l ye. L ap provide tout sa fi an bezwen. Mesye di amèn. Amèn. Ou wè menm ti souvètman l, mesye ki entèlijan, ki gen lanmou lakay li, li pa kite madanm ni al nan Victoria's Secret. Li konn nimewo. Si m di sa, m se yon moun ki di pawòl ki pa bon non. Ou konn nimewo bagay madanm nan, pa vre? Ou gentan fikse dèyè kay li, ou gentan konn nimewo dèyè kay li, ki gwosè dèyè kay li, pa vre? Epi ou konn ki bagay pou achte, pa vre? Se pa sa? Ou konn ki nimewo, ou konprann sa m di w la? Ou gentan byen kontwole paske mesye ki renmen madanm li, menm nimewo tete madanm li l konnen. E pa vre mesye, e pa vre, apa n pa dan anyen? Fò w konn nimewo tete madanm ou. Mwen madanm mwen m konn nimewo tete l. Paske tete a se pou mwen l ye. Ou al w achte ti soutyen pou li. Ou achte ti bagay met sou li, pastè François. Ou pote ti souvètman pou li. Ou fè kè l kontan. M konn fin achte yon bagay pou madanm mwen. Li di, m pa renmen l non. M di, ah, se pou w di m mèsi avan. Se vre m konnen w pa renmen l, m pa gen menm gou avè w, men kanmenm m fè yon efò. M fè yon efò, w pa renmen l se vre, men gade, se pou w di m mèsi avan. Ou pa renmen l, se kòmsi m fè yon efò. Fò w konn nimewo soutyen l, fò w konn nimewo pye l. E pa sa? Ou konn nimewo pye l, ou konn dat de nesans li. Gen gason pa menm konn kilè madanm li te fèt. Li pa konn. Bon, sa, ou manke anpil bagay, ou gen pwoblèm, ou nan pwoblèm. Fò w konn dat de nesans li. Pou konn kilè li fèt. Pou w ap tann lè lè a rive. Èske nou la avèk mwen la a? Ou fè madanm ou kado. Ou fè l sipriz. Èske nou la avèk mwen la a? Gras la se resipwòk wi. Dè de kote wi. Yon fanm grasyez, yon gason grasye tou. Ki gen gras Bondye sou li tou. Lè w se yon gason ki gen gras Bondye, ou gen lanmou nan kè w. Ou renmen madanm ou. Ou apresye madanm ou. Ou travay pou li. Ou fè madanm nan bèl. Èske nou la avèk mwen la a? Lè m te pran madanm mwen, e pa konsa l te ye. M fè l bèl. Ay manti m ap ba w. Men bèlmè m la, l konnen m fè l bèl, m travay pou m fè l bèl. M travay. M fè l bèl. Joel la pa konsa l te ye non. Si ta moutre w bèl ti foto, li bagay terib. E mwen menm, Joel la pa konsa m te ye. Gen foto m wè lakay la, m mande èske se mwen vre wi. Paske madanm mwen te fè m bèl. Èske nou la avèk mwen la a? Li te pran swen m tou. Se konsa li ye. Se youn soutni lòt. Se youn ede lòt. Èske nou la avèk mwen la a? Paske m pa sou fè, m pa sou fake. M marye pou lavi.